Santi souf mwen ap koupe, batman kè m prèt pou rete. Apre sa w ale, wi. Natirèlman. Men kounye a n ap tou pèdi fo kòb yo. N ap fout chache lòt la. Y ap brase, n ap brase, n ale men, n ale. N ap brase, wi, chou. Non, la, bann mawozo nou ye, nou p ap chache fanm nan. Ah, bon sa, baz. Mwen pral bagay la men. Pral pete bouda l la. Mwen pral di pou al nan otèl. Ap fè a otèl la men. Kote wòch la men. Mwen kòmanse pase wòch la depi. Depi bon. Mwen pase nan tèt bra, nan tèt. Sa mwen la. Fi, m ap defilfare l. Pa la se ki bon angrenaj. Pral fin avè l. Oh, chéri. Kè la chéri? Kòman w ye la, bébé? Quoi? Wi, bébé. Eh. Chéri, mwen bagay pou ou la, chéri. E vre? Wi, men mwen sou aksyon m kanpe la, m pa nan anpil literati, non, chéri. Oh, aksyon ke n ap fè la. Eh, sa pa bon? Ap pale tann chéri. Oh, otèl, chéri, m pa fè l konsa. Pa kòm otèl la, vin on ba avè, pale de otèl, men. Kòm otèl la fè yon bon bagay? Wi. Sa, n ap fè l konsa, wi. Non, ok, pa gen pwoblèm. Si, si, si. Oh, so, gen la, oh. Oh, cheri, ou twò, oh, ou fè twò vit. Kòm m wè l vle pran m pou yon egare, m ap chita la pou m tann li, pou m tande vèsyon pa l la, sa l pral vin di m la. Paske m pa konprann li ditou, ditou non. Antouka, ban m tann li wi. Hey, Coco. Hi, baby. Jan mwen di w sa menm, epi konsa w resevwa m menm. Hey, ban m di w Alex, kisa w pran m pou yon ti sina? Kòman ti sina, e pa mennaj mwen ye? Mennaj ou m ye? Ou kwè sa w di a? Kòman non? Hey! Non monchè, m pa mennaj ou. Mennaj ou m ye? Sa k pase? Epi w ap ban m pil manti sa yo? Ah, si m di m renmen w se yon manti l ye? Ah, wè. Si w di m ou renmen m, si se yon manti l ye, ou pa wè ki manti w ban m? Ki manti? Ok, Alex, ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Se ou ki madanm mwen, baby. Waw. Alex, kot madanm ou a pitit ou? Men w la w avè m, so w ap pale m de madanm pitit. M poko gen pitit avè w non. Alex, ou kontinye ban m manti toujou? Ki manti l ye? Ok, yon kesyon m ap poze w, wè m sanble a makak? So, ou imajine yon bèl ti pitit tankou w te ka sanble yon makak? Enben ok, si w wè m sanble a yon makak, met fig nan, yon fig nan djòl mwen paske m wè l ou bezwen met nan bouch mwen. E m pa konprann ou ditou. W ap fè m ri, sa k pase menm? Ok, lè m te renmen ansanm avè w, premye bagay m te di w, kisa l te ye? Raple m li, silvouplè. So, ou pa bezwen tounen sou pase, ok? M pa di w tounen sou pase non, m jis pou di m sa m te di w la. Èske m pa t gentan di w konsa? Ok, m pa gen pwoblèm. Èske lè m t ap renmen ansanm avè w, m pa t di w konsa? Depi m a yon moun, li di m li pa gen madanm, li pa gen pitit, m ka rache, m ka koupe pou li. M pa t di w sa? Ou te di sa, but se bagay ki p ap janm rive. Ok, m ap redi w li jodi a ankò. Wè imedyatman m ta konnen w gen madanm ak pitit, ou mèt retire ni madanm ou ak tout pitit ou a nan lis ou. Paske m ap dèd tou lè de. M pale w wi. Yo, Men l ap ri. Ban m di w, m oblije ri, paske m pa genyen vre. M pa Men m pa bay blag, kòman w ap ri a? M pa genyen. So, ou pa trè serye jodi a? M panse sa k fè w di sa, se paske w te mande m pou al lakay mwen, ou pa ta, m pa t al avè w. Ou konn poukisa m pa t al avè w? Se paske m ap chanje kay kote m ye a. M byen kontan w vin sou sijè sa. Jodi a la, jodi a menm, mwen vle al lakay ou. Ou wè chak jou m mande w sa, ou di m ou pa kapab. Ou wè jodi a la, Alex, tou leve ann al moutre m lakay ou. M anvi konn lakay ou. M pa ka mennaj ou, gon bagay w ap kache m. Non, m pa gen anyen m ap kache w. Men sa m vle w konprann. So, m pa t di w sa avan. Men m ap ba w rezon k fè m pa t vle mennen w lakay mwen nan. So, kay kote m te ye an, m vle chanje l. So, m sou pwosesis pou m fè sa. Se sa k fè m pa mennen w lakay mwen. So, m te pou kont mwen avan, but kounye a m ka di, m jwenn lòt mwatye m nan. E se ou li, li pa yon lòt. Wi, se mwen li, li pa yon lòt. M deside chanje kay kote m ye a. Se pou sa m di, toutan m poko chanje kay la, m p ap mennen w. Bebe a deside chanje kay. Imedyatman m chanje kay la, m ap mennen w lakay mwen. M pa gen pwoblèm pou sèl. Wè, ou di m konsa ou pral chanje kay, m pa gen pwoblèm. Ou wè, imedyatman ou ta fin jwenn kay sa, Alex. Ou pa ta mennen m lakay ou. Mwen menm avè w ap dezòm pèdi. Ou wè? Ou wè si m ta konn fanm ou? Pa fè tout vye pwomès sa yo pou granmesi. Se paske se bagay ki p ap janm rive w ap. Kijan? Antre w al benyen. Al mete rad sou w benyen. Met mete bous la nan men. Sa w gen w ap tòde kò w la? Antre non Angelo avan w ret deyò. Ee. Depi yo pale w de benyen ou gen pwoblèm. Depi lontan w pa renmen benyen. Ou sot nan lari, ou oblije benyen lè sa. Antouka Angelo m kontan wi, m kontan anpil pou sòti a, ou ede m jere strès mwen yo. Ou ban m bon blag, m kontan sa anpil. Bon, se bagay konsa, ou konnen. Men m vin la, men nou vin la, m pa jwenn Alex. Li te di l p ap sòti, m pa jwenn li la. Li p ap ret nan kay, m te gentan konnen l p ap ret nan kay la. E sòti l pa t vle sòti avè m. Lè nou zanmi se konsa, si l mande m yon sèvis, m sipoze fè l, tankou se li menm ki te la, so. Enben, m kontan, m kontan sa. M espere sa toujou rete konsa. Paske sa fè m byen anpil. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Antouka. Nan wout mwen la, m te vin depoze w sèlman pou m retounen lakay mwen paske Alex pa la. M pa renmen, ou konnen. Enben, pa gen pwoblèm non. M kontan. E ou konnen, m te nan lari, m fè bon tan nan lari, m pral chanje la, m pral benyen pou m chanje. M kontan, m espere yon lòt fwa ankò. Ou genlè pa anvi ale. Si w pa anvi ale, ret tann Alex. Non, m p ap rete, lè a gentan avanse sou mwen la. Enben ale. Ou di w prale, ou jis kanpe toujou. Ale. Ou konnen. Ou te gen yon bagay pou di m? Pa twò sèlman. Enben ok. Enben ale non. Ou di w prale, ou jis kanpe kòmsi ou gon bagay w anvi di m. Di m li, m ap tande w. Enben antre, m ale. Enben w vle chita? Non. An fò m antre pou ale? Antre non. La, pa sa bagay la, pa pa tan m ap pèdi non. Oh oh, sa gen la, ou twò prese. Men m ap nan bet kapòt non. Oh! E si gen maladi? E si gen maladi? M pa nan bagay sa. Oh! Si gen maladi? Oh! Ou ale, men ale non. Alexine. Hello, adikte m yo. Santi souf mwen ap koupe, batman kè m pwent pou rete. Tankou yon prizonye ki kondane a vi nan prizon lanmou. Tankou yon kriminèl ki san dwa ni avoka. Baby, pito n kite sa, porque ya no puedo más, no puedo más. Pa kapab ankò, je n'en peux plus. Wi, li bon, li bon, li bon. Ki sa ki la? M poko ap kriye non frè. Woy, m ap mouri. M ap mouri a men. Bagay sa pa ti se. M ap mouri. M ap mouri, ou fini, ou fini, ou fini, ou fini. Ok, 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 ou fini cheri, ou fini. Bay mwen jere la frè. Ya men m pa wè galan sou mwen. Ou konnen misye patnè. Misye ap vire nan lari a men. Mwen mache a tout valiz mwen. Mwen patnè. A tout valiz mwen, ba zo bay mwen jere. A gen laj? Anfòm, anfòm. Non, m pa nan ba nèg lanmen la, m pa nan ba nèg lanmen. Paske m kòmanse deteste nou, mesye. Nou sanble nèg ki pa serye, mesye. M pa nan ba nèg lanmen. Non, se pa pa di sa, mesye. Depi kilè nou t ap regle yon afè vwayaj pou mwen jiskaprezan, jiskaprezan nou mande m premye kòb, dezyèm kòb, twazyèm kòb. Men nou te esplike w, men. Nou pa janm regle anyen. Nou te esplike w sa k ap pase a, men. E pa esplike. Tande frè m, tande baz. Bagay yo pa fasil konsa. Menm jan w annik konnen baz, se vre ou bay kòb lan. Men bagay yo pa fasil. M ka konprann bagay yo pa fasil, se kòb mwen k deyò. Nou dwe regle afè m pou mwen, mesye, kòb mwen k deyò. Sèt, men bagay yo pa fasil. Fòk nou, gen de papye nou bezwen baz. Sa vle di, e pa nan 2 jou, 3 jou nou va jwenn yo non freo. Li pa fasil non men. Li gen anpil difikilte ladan l. Men se pa nan 2 jou, e pa nan 2 jou. Sitou pou ou menm, jan w mare tèt ou a, jan w mare tèt ou a, ou. La pa sove men. Sa ya pa sove men. Ya w ap jije nan sò. Non mesye, figi nou sanble a figi nèg mafya mesye. Non mesye, m pa fonksyone konsa non. Nou voye anpil moun ale deja. Nou pa jwenn okenn repwòch. Ou wè sa k fè nou fè yon ti tan n poko ba w pa w lan, baz? Enben, ta sanble sa n ap resi jwenn repwòch ladan l. Non, nou p ap jwenn repwòch. Se ou menm ki vle fè l. Men poukisa tout tan sa k ap pase konsa, anyen pa ka regle? Non, tout tan sa, se papye yo menn n ap regle. Nou vle fè yon bagay de liks pou ou menn. Yon papye, yon papye, yon papye, yon papye. Ya, nou pa ka voye w ale nenpòt fason menn. Non, ou ka konprann sa menn. Ti mawozo menn. Nou bezwen voye w ale nan liks menn. Sa w pa ka konprann menn. Fò w ban nou yon ti Nou gen anpil tan nan domèn nan menn. Anpil tan nan domèn nan patnè. Ou konprann anpil tan ou konnen patnè. A wi, m sispèk sa. Ou gen anpil tan nan domèn nan. Anpil tan. E pa blag baz. Ban m di w. Konprann nou baz. Ok, antouka mesye, tout bagay regle. E pwochèn fwa m rankontre avè nou, m ta, m ta. Non mesye, n ap voye w. Wè pwochèn fwa. Bon, se èpòt n ap mennen w. Nou ap mennen w. Ok. Ya, pwochèn fwa n ap rankontre èpòt. Patnè pa m konsa. M pa pran yon chouk. Ah monchè. Non monchè, m di w n ap jere tout bagay freo. Ok mesye. Oh, m pa ka vwayaje pou tèt mwen la pa. Ok, patnè, nou pa ka vwayaje pou tèt nou la bro. Men, m pa panse w te dous konsa non. Oh, se ban m bagay la non. Sa gen la? Aprè nou fin moute ti mòn, m panse w pa t gen grenay, ou seri? Oh, anpil. Oh, okontrè 50 kès m gen, m pral vann ladan yo la. Sa grenay yo te fini. An fè sa, ban m yon ti monnen m peye machin. Ay, sa pa pye 1000 meriken. Ban m kontwole non avan m ba ou. Tout kòb Christmas. Ban m di monnen m peye machin m ale. Oh, ben ban mwen cheri, oh oh. Oh, ok. Ok, ban m li jis. M ale, pa rele m. Bye bye. Cheri. Sou zòt. M swete w met tout sa an aplikasyon. Se yon ti jwèt m gen pou fè yo, sa bon map fè yo. Non, m ta swete sa. Se jis tann lè an rive. So, an palan de sa, ou pale la twòp menn. Sa w vle bwè menn? Machin bay dlo. Mwen m pa gen pwoblèm, jis yon dlo. M pa bezwen anyen ankò. Dlo sèlman, ou si? Wi cheri. Dakò, se dlo menm, se dlo. Dakò. Mwen tèlman dous. M genlè konnen tout sa w fè yo m pa konnen. M mete m piti pou m ka regle tout sa m gen pou m regle yo.